Bonswa, bonswa tout fanatik mwen yo. Jodi a, koz ou wè m kanpe devan w la, se pou m prezante nou eskiz nou. Nou konnen nou bay reta se vre, men n ap mande w eskiz. Nou tout se lòm. Ou ka eseye konprann mwen, pase imajine w byen n ap travay pou ou se vre, men n ap mande w gwo kout eskiz. Paske nou bay reta se vre, nou fiske dat la, men se pa fòt nou, se senp yon ti lerè ki pase. Bon imajine nou byen, m granmoun, èske m ka bay manti? Èske m ka nan manti tijou? Men eseye konprann mwen. Silteplè fanatik mwen yo, e m mande nou gwo padon. E ou menm k ap gade m jodi a, e m parèt douvan nou pou m mande nou, granmoun mwen ye. E m parèt douvan nou pou m mande nou yon gwo kout eskiz, yon gwo kout chapo ba. Mèsi fanatik nou ak pasyans nou. M konte sou nou. E pa bliye abòne ak chanèl la. Menm jan pitit mwen Jonas toujou di l, an gwo bout bèt, an gwo lyon n ap parèt. Epi tou, nou fè granmoun nan pale twòp, nou konnen granmoun nan pa ka pale. Ey! Wi yo di w pa mete bagay la la wap mete l la mezanmi pa bliye fè zanmi w yo abòne ak chanèl la se atis pa w la pè jeje mèsi anpil e gon bagay ankò m bliye di w nap vin sou ou ou pa bezwen pè non nap vin sou ou epi m ale.